Hello. Kòman nou ye guys? Kòman nou ye? Maten an la nou pral fè yon ti pen ansanm avèk Lanland. Ok. M pral gen yon ti tounaj la guys. M pral fè yon ti pen tèt la ok. Avan ke m ale pi lwen m ap di mèsi ansanm avèk tout nouvo e tout ansyen abòne m yo. Ou menm ki toujou la k ap sipòte m e ankò ki vin yon nouvo fanmi pou mwen ankò. Nan biznis mwen, m ap di w deja yon gran mèsi ok. Donk nou pral fè yon ti penyen tèt la paske nou pral gen tounaj. Nou pral met yon ti bagay trè nòmal pandan m ap tou itilize pwodui Slandy Beauty Hair Store yo avan menm ke mwen met perik la. Donk, wi m bouke. Ann al nan studio avè m guys. Pirou pirou pirou. Buenos días. Sí. Ok, no problema. Buenos días. Avan m ale guys, m fè yon pase nan lòt kote. Timoun, bebe manke m, Lele manke m. Si yo nou pat nan yo ki te la, yo t ap akonpaye m. Domaj. M reziye m. Ok. Pase nan woule avan timoun. Menm si pase nan woule. Sot nan woule. Kounya m ap pull up nan studio a dirèk. La beauté d'une femme travaille. La beauté d'un homme. La beauté de Slandy Beauty. Natural hair. Yeah, gade sa. Living life. life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I M chwazi mete vwa nan rès videyo sa a, se paske m konnen bebe pral wè l. E si anpil nan nou raple nou videyo sa te fèt le 14 fevriye. Waw! Yon moman ki inoubliyab nan lespri m. Yon moman ke m p ap janm bliye nan lavi m. E m ap di bebe rezon ki fè m mete bout videyo sa ankò nan vlog la, wè m chwazi retire lòt videyo pou m kapab ogmante sa ladan l, se yon fason pou m di w ke w manke m anpil. M konnen ke w ap gade videyo a. E m konnen tou mwen manke w anpil tou. Men m vle di w yon fason degaje w pou vini. Paske premyèman, sa ki touche m plis nan vlog lan, se paske m konnen si w te la, ou pa t ap kite m al nan studio a pou kont mwen. Ou pa t ap kite m fè pakou yo pou kont mwen. Malgre sante w gendwa pa oke, ou gendwa pa anfòm, men ou t ap toujou fè efò, ou t ap di cheri fòk mwen akonpanye w. E anplis, m konnen te gen yon lòt gason nan kay la ki te kapab pran plas lan pou ou, ki te kapab konble espas lan pou ou, ki se Lele. Men se te byen domaj jou sa l t al lekòl. Li t al lekòl, li pa t la pou l ta akonpanye m. M konnen si l te la, l t ap di manmi m ap akonpanye w wi, paske papi pa la, lè l vini l a al avè w. Men, m vle di w ke w manke m anpil. Jou sa yo manke m. Moman inoubliyab sa yo manke m. Ou fè twòp tan deyò. Vini vit. Jou sa kote ke w te kriye, ou t ap vèse des larmes. Kote ke w t ap fè m santi ke ou emu, se premye fwa ke yon fi fè w sipriz sa yo. Se premye fwa ke w ap viv moman sa yo. San pou otan, jou sa ou menm tou, ou t ap prepare sipriz ou. Mwen menm m te lakay mwen. Se parèt ou parèt ou ale, m pa t konn kisa w t ap regle. Men mwen menm, sipriz pa m nan, m te chwazi fè l a la dènyè minit. Kote ke m te kouri byen rapid, m di se sèl fason jou sa m kapab make l pou ou. E m te twouve ke li nesesè pou m te fè l tou. Se pa yon bagay mwen fè paske m wè moun te fè. Se pa yon bagay yon zanmi te rele m yo te di m fè sa. Se pa yon bagay mwen te gen foli fè mwen fè. Men se yon bagay ke kè m te mande pou m fè l. Se yon bagay mwen te fè li ansanm avèk kè e nanm mwen. Mwen te fè l pou m te pwouve w ke nan ki nivo ke mwen renmen w. Nan ki nivo ke ou enpòtan pou mwen. Nan ki nivo ke prezans ou fè anpil efè nan lavi m. M konnen w ap wè l. Mwen pa di w tout sa yo ni pou m fè w kriye, ni pou m fè w tris. Men m jis di w yo pou m kapab fè w santi ke gen espwa. M fè w santi ke relasyon w lan ke mwen ansanm avè w gen an li sou yon bòn baz. Kote ke m ap di w pa dekouraje. Si ke w te gen yon dout nan tèt ou, m vle w retire l. Byen ke m konnen li pa le ka. Paske mwen menm m pa ba w kote pou doute. Si m pa ba w kote pou doute, de kiyès ou pral doute? Ou pa ka doute de tèt ou. Paske m konnen w se yon gason ki fò e w kwè nan tèt ou. Mwen menm, m se yon fanm fòt e m kwè nan tèt mwen. E m toujou fè w pwomès ke m ap rete soude avè w. M ap kenbe men w nan bon kou move moman. Nou enjoy, ou se sèl moun ke m gen nan vi m e m fyè de ou. Sa moun ap di oubyen sa moun ap panse pa ka fè m fè bak. E kanta pou ou menm, mwen konnen bouton bak la pa egziste nan lavi w. Sa vle di, si ou menm ou pa genyen l, mwen m pa gen obligasyon tou m genyen l. Piske depi nou ansanm, inyon koz nou vin yon sèl. Si nou yon sèl, tout sa ke w genyen li dwe komen lakay mwen. Sa vle di, p ap fè bak. Se te sipriz pa m nan avan, epi apre sa sipriz pa l lan te la. Men sipriz pa l lan li menm, mwen konnen Badiana te gen pou te vin chèche m pou m te soti, paske m te di Badiana n ap soti antre fi, bagay sa yo nou pral enjoy nou, etc. Men m te di tou nan menm soutyen an, nou te gen dwa ale avèk bebe tou. N al bwè, pran plezi nou, enjoy nou. Epi vwala ke Badiana li menm, bebe ki te konnen m te gen m soti a Badiana, li te fè Badiana devye plan, kote ke l te di Badiana, olye de tèl kote, mennen l tèl kote ban mwen. Paske se Badiana ki te fè m envitasyon, epi m te tou di, enben, n a pral enjoy nou ansanm. So, donk la, se te mayo bebe te ban mwen. Ok, m p ap ba nou manti, jou sa, timoun, li p ap janm soti, janm, janm, janm soti nan lespri m. Se yon jou ki make relasyon m nan. E mwen fyè de bebe anpil. Se youn nan rezon ki fè m toujou ap di nou, nou pa bezwen gen milyon pou nou fè moun ki avèk nou an souri. Ou pa bezwen gen pil lajan, pil gwo machin pou fè li ere oubyen erez. Se jis mete tèt ou a 5 goud ke nou genyen an pou nou viv. Chache souri a. Lè w santi w vle febli, nou youn pa dwe gen sekrè pou lòt. Pase w rete pase w. Pase w ap still rete nan nivo pase w, nan plas li. Men moman prezan w ap viv avèk li an, pa eseye gen ankenn sekrè w konnen ki ka gache relasyon an demen si Dye ve. Paske pandan w ap kouri dèyè de, twa, kat nèg, jis pou kapab jwenn 100 dola oubyen 200 dola, pandansetan ou te ka met tèt ou avèk moun ou ye a, ou te ka gen 100 dola w kreye, ou fè l vin ba w yon milyon demen. Donk, se jis chèche yon gason oubyen chèche yon fi ki gen yon rèv, ki gen objektif, ou konnen ke moun sa, 5 goud li ka transfòme an 50 goud. Konsa w ap wè gen yon avni. E w ap wè tou, ou p ap gen rezon pou w ap kouri dèyè moun ki gen milyon. Lajan fè bonè, men pa kite bonè sa fè w kriye demen. Paske w konn ap kouri dèyè lajan, demen si Dye ve w fè rès vi w ke w ap kriye. Lajan enpòtan, pa gen bonè san lajan. Men kreye l, fè l nan bon kondisyon. M ap toujou di mwen menm fanm Okap, Louislande, fanm Okap natif natal, mwen fyè de tèt mwen. Mwen fyè de mwen pou kouraj mwen, pou pakou mwen. E mwen fyè de bebe tou, pou kouraj li, pou pakou li. Kote ke li pèdi manman l e l pa gen papa. Sa k fè m di l pa gen papa, depi w pa konn papa w, li pa pran swen w, li pa okipe w, ou pa gen papa. Mwen menm, gras a Dye manman m la toujou, men m pa gen papa. Donk, mwen ranplase manman l, li ranplase papa m. Byen ke m p ap janm fin fè tout sa ke manman l ta dwe fè nan lavi l. Men m konnen gen yon bagay kanmenm oubyen de, m ap ranpli kanmenm. M ap ranpli tach pa m nan, li te mèt sa 70 a 80 pousan. Pou omwen, de jou an jou pou espri l kapab repoze yon lòt fason. E m konnen manmi kontan, paske se te youn nan pi gwo rèv li. Li te swete pou nou te ansanm depi lè l te la. Men sa pa t janm arive fèt paske l pa t nan plan nou. Oubyen tou, lanati te gen yon lòt plan ki fè tout bagay pase konsa. Brèf, m ap di w ke bebe vini vit, ti jwèt ou yo manke m, griyen dan yo, enjoy yo manke m. Ou manke m anpil. La l ap fè m danse san mizik. Mwen menm m ap di mete mizik non bebe. Li di non w ap danse konsa. E gon ti mouvman l pral fè la m tèlman renmen l, se li k montre m fè ti mouvman sa nan danse. Voup, li desann, vap, mennen. Donk guys, aprann konprann moun ki nan vi nou an. Aprann viv ak sa ke nou gen. Pa gen lè w ap viv pi byen konsa. Pa gen lè w ap santi w ere, w ap santi w erez konsa. Se lè ke w konnen w pa angaje tèt ou a anyen. Telefòn ou ka atè a, mennaj ou al ladan l oubyen l wè l, ou p ap gen pwoblèm. Si w soti w bliye telefòn ou nan kay la, ou pa pral fè aksidan nan lari a pou w kouri vin pran l. Paske w gentan konnen w pa gen anyen a kache. On sèl telefòn ka sèvi pou de. Byen ke nou chak gen vi pèsonèl pa nou. Men m ap pale nou nan kad, si ta gen yon lòt sekrè oubyen ta gen yon lòt patenè opoze nan relasyon an. Donk ap toujou gen bouch lonje. Konnen, telefòn se youn nan pi gwo pwazon. Youn nan pi gwo pwazon. Paske m sonje alepòk lè m te zanmi ansanm avèk bebe, Pi gwo pwoblèm li te konn gen avè m se te telefòn mwen. Li konn ap fè jalouzi pafwa. Li konn panse wi entèl gen nèg, entèl sesi sela nan tèt pa l, malgre se te zanmi, li te toujou konn fè jalouzi. Men pou otan, lè nou vin ansanm, m ba l aksè a telefòn mwen, li wè pa t janm te gen anyen vrèman m te konn ap sere. Se jis nan tèt li l te ye. Donk, eseye retire dout la nan tèt moun ki bò kote w la. Si vrèman vre, ou pa gen anyen a kache, ou kapab viv pi byen e w pi alèz. W ap dòmi anpè, w ap nan lari anpè, w ap fè tout sa w gen pou fè anpè. Romero, I miss you. I miss you. Donk, m pa ka tann baby, ou manke m. Degaje w vini. M renmen w anpil. M te jis vle mete bout videyo sa yo pou m fè w santi ke moman sa yo manke m. Ou fè twòp tan deyò. Yon jou deyò se tankou se yon milyon. Se tankou se yon ane m fè m pa bò kote w. Ou manke m. M gen vant fè mal. Se nan telefòn w ap di baby ou pran remèd. Lele vin sot lekòl li ban m medikaman. Malgre m pa t vle bwè, paske w konnen m pa renmen bwè medikaman. Men, li di bwè l non. Li pran li ban mwen. E m fè videyo pou ou lè w vini w ap wè. Donk, vini. M konnen si w te la, ou t ap sansib. Ou se yon moun ki sansib natirèlman. Ou pa t ap fè yon pa kote ke w t ap wè ke mwen gen doulè sa. Donk, cheri, vini vit. Ou jis manke m. Lele, ou manke Lele. M ap tann ou, baby. Bye. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said.